lòt moun la vini. Ah, m ap gentan menn. Kè w ap gentan? E bon, konn Jezi ap vini menn. Sa m bezwen konnen de Jezi a. Fò w kite vakabon, Jezi pi lontan menn. Yo soti m ap soti la, w gentan fè m nève la menn. Ah, sa kòm mwen konsa, w pa ka yon ti fanm. Sa w gen pou di m? Se, m di nou repanti a Jezi mesye nou pa okipe m. Ak Jezi a. Pa gen pwoblèm sa Jezi a. Ebyen, anndan l, n ap swiv. Bonjou tande piti. Ok, pa gen pwoblèm, ti frè m. Ba la w tande. Yo m ale tande men. Ah, ben ale, ok, pa gen pwoblèm, ale. Ou pa ka tande m ap pale. Oh, sa t gen la? Koze wi baz. Yon bagay pou m pale avè w la. Kisa l ye la menm? Se sa pou te mande m depi dat sa baz. Frè m nan k ap ban m pwoblèm wi frè. Ki pwoblèm misye ba w la menm? Sa ap pede preche m levanjil lakay la menm. Misye fè m nève. Ki bagay preche levanjil sa menm? Frè misye t konnen menn kote l jwenn a vye bagay levanjil yo a. Poukisa w pa met kò w nan menm bagay avè m menm? Kisa? Ou wè? Poze w fimen ti bout bòz ou la menn. Oh! Ou gen bagay sa yo? Wi. An palan de sa menn, fò nou jere frè m nan wi menn. Yo menn, m gon zam la menn, pou moute grenn yo pou mwen ladan menn. Yo, ou konnen mistè yo renmen bagay sa menn. Fò m souke 3 mouchwa. M ap pote l ba w menn. Ou konn mistè yo renmen bagay sa. Fò m pote l ba w pou ale. Enben m pral jere yon bagay anlè a la. Ale menn. Glwa a Dye, Jezi ap vini. Fò nou repanti tout moun yo. Jezi, oh, frè m, kote w al la? Sa k gen la frè m? Yo, ou fè apèl a Kris deja, patwon? Ah, frè m, m poko fè l non. Men m anvi fè l, men m poko sou sa. Ah, monchè, fò w fè l rapid wi, yon bagay ki enpòtan anpil wi menn. Frè m, m wè sa w ap di a wi frè m, m wè sa w vle di a wi, Jezi a bon vre. Men frè m gen bagay pou m jere deyò a. Non monchè. M gen bagay pou m jere deyò a frè m. Pa jere deyò a, se Jezi pi enpòtan ke deyò a menn. E pa vre non frè m. Gen moun k ap mache pye yo de kote, pa bon menn, yon sèl kote pou de pye yo ye menn. Ah frè m, sa w di a pa manti, sa w di a pa manti, men gen de bagay pou m jere frè m. N ap gentan pale wi, m prese, m gon bagay m pral jere anba. Ok, ok, men nan ki legliz ou mache? M konnen yon legliz la tou anba la monchè. Lakay ou pi ba? Ok, ok frè m, n ap gentan pale. Ok, lapè, lapè. Ok. Oh, oh, oh. Sa misye fè m la menn? M ap pase non misye vin frape m li menm. Yo, sa misye fè m la menn? Kilè w pa konn kiyès ki mwen an menn? Yo, jan m wè la, w sanble w te malfektè vre papa. Yo, gen deja wi menn. Ok menn, respè menn. Sa k gen? Yo, m anvi pale yon bagay avè w la, paske m wè w bon dezo ye. Papa. M poko bon avè m nan, ou ka pa byen avè m menn. Apre sa menn, m ka frape w wi frè. Yo, pa manyen sa non menn, sa danjere anpil wi frè. Epi ok, ann pale bagay serye la menn. Kounya menn kote w pral la? Yo menn, m gen misyon pou ou wi. Paske m poko rekonèt ou men m wè w sanble yon bon ti grenn menn. Yon bon ti grenn tripotay, m ap ba w tout kòl yo nèt wi frè. Yo, wòl tripotay la m pa ladann non paske yo ka jere yon ti manje la ou al. Tout bagay nèt, 5 goud ou bon wi, 25 goud gade se sa nèt wi frè. Yo, eben menn, sa w gen w ap jere menn. Jodi a genlè pa. Sa k fè sa? Talè a la menn sot kwaze yon vye frè levanjil menn. Ki frè levanjil? K ap pale kaka nan tèt mwen. Frè m nan wi menn, ou pa la misye menn, e misyon sa m gen pou ou wi menn. Ah se pou sa m pran misye menn, m gentan bay misye randevou. Yo menn, ou wè mouchwa sa avè l mwen m ap lage misye atè wi baz. Epi menn, m gentan bay misye randevou, m pral kay misye, m pral nan legliz li a menn. Epi nan randevou sa menn, talè monchè m ap jere yon ti kòb menn. Tou kase randevou sa avè m pou nou ka pa retann misye menn. Gon bagay ou konnen, gon bagay ou pa konnen tou. Misye, jan m wè misye a, misye genlè ranpli. Yo men e pa ranpli non misye. Ou konnen lwa papa m yo genlè tout sou tèt misye. Misye pa ka fè anyen non men. Bon m pi fò ke misye men. M pi fò ke misye. Ebyen men, ki bò w kase randevou avè l? Nan legliz li a oubyen lakay li a men. Yo men, wè nan legliz la n ap tou kase tann li nan yon randevou ba. Tou tchwe misye men. Mwen papa, mwen m pa ka fè nèg manje m non. M ap ba w 500 goud wi men. Ah 500 goud, wap bay mwen ban m 250 goud. Non, mwen m pè misye. Ou pè misye, depi w avè m ou pa bezwen pè. Prete m. Ok, men gason m, m prese wi, n ap gentan pale, men jan misye ye a, misye sanble yon nèg ki gen bon viktwa sou li. Sa k ap pale la yo, m ka lage w atè wi. Misye gen pwisans sou li wi. Eben, sa w ap fè menm, si w pa dakò menm m ap lage w atè wi. Eben ok. Eben, n ap pale menm. Ou ka lage m atè? Ala, ok, n ap gentan pale. M ta pral di yon bagay. Bon zanmi m ou ye, nou pa nan kont. Eben, n ap pale, n ap pran misye, n ap pran misye. Ah, poze, poze, m ale. Moun yo fò nou repanti. Oh, e pa frè levanjil sa k ap bay matine pwoblèm nan? Jezi ap vini.